Ah, ou konnen m pa renmen, ou konnen m pa renmen, m pa renmen stil de bagay sa, m pa renmen l. Lè m pale avè w fòk ou tande, ou toujou ap fè m fache, ou pa janm kanpe nan yon pozisyon pou mwen menm, pou tèt mwen an pè. Ou toujou ap fè m fache, m pa konprann ou menm. Pa gon jou non m pa fache avè w, pa gon jou non. Oh machè. Kisa? Men la ankò gade yon bagay ou gentan di m ou fè m fache. Koma bon mesye. Wè? Ou wè kounya men manzè, manzè, wè sa m pi pa renmen manzè fè l, manzè rakwoche nan figi m. Nan relasyon pwoblèm wi menn. Yo oh! Ou wè ti manzè, si w pa pran tèt ou baz, manzè ap fè w fou wi baz. Baz mwen, m lage papa. Wou men! Manman! E a genyen menm. Ah monchè menn. Sa m, djòl ou long wi baz, sak pase? Djòl mwen long menm menn. Ah madanm mwen menm kap plede fè m fache monchè. Kòman, baz, m poko janm tande ou fè manzè fache, li k tou fè w fache wi. Manzè konn fache menn. Manzè pa konn fache non papa. Tout sa m di manzè, li pa janm fache non. Men manzè menm toujou mete m nan yon sans mwen menm pou m fache paske mwen menm se moun mwen, m genlè manzè pa moun baz. Manti pa, m gon solisyon la baz, pa gon fanm ki pa ka fache avè l baz. Ah m pa kwè ou gen solisyon. Tout fanm, wè brother, wè nenpòt fanm ki genyen an, depi fanm nan tande l pa dous, l ap fache. Rele manzè baz. Di manzè l pa dous, pou wè si l pap fache. Depi w di l pa dous l ap fache? Wi. Ou kòmanse fè m kontan, ou kòmanse fè m kontan. Di manzè, di manzè asosi. Depi w di manzè mabi. Rele l, rele l pou wè baz. Banm, banm met linèt mwen. M gentan m gentan kontan wi. Hey! Men. Baz, depi w di fanm nan pa dous. Bal rele manzè. Di w pa menm dous menm bagay sa yo, tout bagay ou konnen pa dous yo. E manzè te anlè. Tou rele l, tou rele l. Wi alo. Non, e pa pou menm bagay, o se pou menm bagay yo m vin rele w, ou pap reponn. Non e pa mwen menm bagay, men sa m tap di w cheri. Ou pa menm dous menm. Ou son asosi. Ou son mabi. Manman lalwa. Di l getoid. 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 Ginen sa sèl. Y ap kriye, y ap kriye. Di l fyèl bèf. Fyèl bèf. Kounye a rakwoche nan figi l. Oh, sa w gen la? E w ap kriye? Gade yon kòd sekrè. Sa kòd sekrè pou tout fanm nèt. Menm. Sa vle di fanm nan pa dakò di l pa dous. Non, li pa dakò. Depi w di fanm nan pa dous, li fache wi. Li ka tiye tèt li, li ka pann tèt li sou kont ou wi. Woy! Manman se te sa w pale yo di sa non baz. Se. An palan de sa, telefòn ou ap sone la wi. Telefòn mwen? Wi, e telefòn ou e papa m nan e paw la k ap sone ba li. Manman sita, manman myèl, manman siwo, dous makòs, sirèt mini boum. Ladous ki fè kenèp.